Yon timoun, se yon gran bezwen pou nou. He don't raise his hands up and say, "God, help me." E manman pa sèlman leve men l anlè, li di, "Bondye, ede mwen." He says, "Mama, Li di, "Manman," sa se manman. Help me, Mama." Lè yon timoun gen yon pwoblèm, li pa sèlman, li pa leve men l ba Bondye, li di, "Ede mwen," li di, "Manman, ede mwen." We depend on our mothers. Nou tout timoun ki la a, nou depann de manman nou. For everything. Nou depann de manman nou pou tout sa ke nou bezwen. For advice. Nou depann de manman nou pou nou ka lè nou leve. For food. Nou depann de manman nou pou l ka ban nou manje. For care. Nou depann de manman nou paske se li menm ki pran swen nou. One of the reasons why I'm here. Youn nan rezon ki fè mwen menm mwen la jodi a. It has to do with a mother. Se paske m gen yon manman. You see, when I was never about God. Lè mwen menm mwen poko te konn Bondye. I was a killer. Mwen te konn fè bagay ki pa t bon, mwen te konn tiye moun. I was a soldier. Mwen se yon sòlda, mwen te nan lame. And they sent me around the world. Mwen te ap fè bagay ki pa t bon nan zye Bondye dèfwa. And if they tell me to kill people, I'd kill them. E si te gen yon moman pou m te tiye yon moun, mwen te tiye paske mwen te nan lame. I walked the earth desolate. Mwen t ap, pandan mwen toujou ap mache, mwen te tris. I think that there would be nothing else for me out there but, Mwen te panse pa t gen okenn espwa pou mwen ankò. But being a soldier. Bon, men mwen menm antanke yon sòlda ke m te ye. About 4 years ago, Sa gen 4 ane pase. In July of 2020, Nan jen 2020 an. Me and my wife was sitting inside the house. Pandan madanm mwen ansanm avèk mwen te chita dèyè kay la. And our daughter came inside. E pitit fi an nou an, li te vini anndan. And she said, "My brother's laying outside with blood on his head." Epi li di, "Men ti frè m lan gen san sou li deyò, dèyè kay la." So we went outside. Lè nou te al gade pitit gason nou an dèyè a. Our son Pitit gason nou an. Fell and shot himself in the head. Epi li te tonbe, li te gen yon zam, li te tire sou tèt li. So my wife, Epi madanm mwen, my child's mother, madanm mwen ki se manman pitit mwen, put her hands on his head. Li te mete men sou tèt pitit gason m nan. To stop the blood. Pou te kapab eseye wè si san te ka sispann koule. I got down on my hands and knees. Mwen te mete ajenou, mwen t ap priye. And I started breathing for him. Mwen t ap priye pou li. And all I could do Sèl sa ke m te ka fè nan moman sa, is keep looking at my wife as she held her son. Se gade madanm mwen pandan ke l t ap kenbe pitit la. He lived for 13 hours. Sa te pran 12 èdtan nou te ap eseye wè kòman nou te ka bay lavi. And then he passed. Epi li te mouri. The sad thing is, Se yon bagay ki tris nan lavi mwen. His twin sister is sitting right there. E ti dam sa nou chita la, se parèy li, se yon jimo li te, jimèl li te, yon marasa konsa? After that, I sat in my house. Apre sa, mwen te chita lakay mwen. I wanted to kill myself. Mwen te panse a tiye tèt mwen. Because I'm the one who gave him the gun. Paske se mwen menm ki te mete zam nan kay la. I felt responsible. Mwen te santi ke m responsab pou vi sa. And I'd sit there in a dark room. Epi m te chita mwen menm sèl. And just think about killing myself. Epi sèl sa m t ap panse se te tiye tèt pa m. Then one day, my wife and my daughter came home on a Sunday. E yon jou, pandan madanm mwen ansanm avèk pitit fi m te lakay la, From church. Yo te soti legliz. They had a smile on their face. Yo te gen yon souri nan vizaj yo. And I said, "Well, how can you smile? Epi li gade yo, li di, "Kòman nou ka ap souri? Our son is dead." Nou gen, pandan nou gen frè nou, pitit nou ki mouri. And she said, Epi li di m konsa, "He's alive. Li vivan. He's alive in heaven. Li vivan nan syèl la. I've got good news for you. Mwen gen bon nouvèl pou ou. He's baptized. Li batize nan syèl la. And we're gonna see him again in heaven." E yon fwa ankò nou pral wè nan syèl la. And I said, "You're right." Epi m gade, m di, "Wi, ou gen rezon." So I walked out of the dark room. Epi m ale nan mache, m al nan lòt chanm lan. And we started traveling the world preaching the gospel. Epi m te kòmanse aprann pawòl Bondye. We couldn't save our own son in our backyard. Nou te kòmanse priye nou menm antre nou nan kay la. But maybe we can save somebody else's child in theirs. Petèt atravè istwa sa, nou ka sove lavi yon lòt timoun. It's been a long road for us. Se yon gwo doulè pou nou. And it seems like the only thing that brings us joy E se sèl bagay ki te ka pote lajwa nan kè nou. is going around and making other people's kids happy. Se ale nan mond lan, fè lòt timoun kontan. And teaching them about the good news. Epi pale yo de bon nouvèl la. And hopefully they get saved. Epi lè yo tande bon nouvèl Bondye a, yo kapab sove, yo kapab vin jwenn Kris. That way they find their way to heaven. Pou sa yo kapab jwenn wout pou ale nan syèl la. My wife Madanm mwen is the greatest mother I've ever met. Se youn nan pi bon fanm ke m pa janm rankontre. She, through everything she's been through, through the death of her child, Nan mitan tout difikilte sa yo, atravè lanmò pitit gason nou an, she's never lost her faith. Li pa janm pèdi lafwa. She's always been organized, and she's always Li toujou ap fè tout sa l gen pou fè. And she's always found a way to make us complete. Li toujou jwenn yon fason pou l kapab fè tout sa l gen pou fè, pou l fè nou kontan. Even though that we're missing. Menm lè kèkfwa nou fè bagay ki pa bon. So whether your mother has passed, Bon, lè manman yon timoun ki mouri, or your son, oubyen yon pitit gason, you'll see him again in the kingdom of heaven. Li fè l, se yon bagay ki tris pou li. I'm going to do this till the day I die. Mwen ap kontinye fè sa, mache nan tout mond lan, preche pawòl Bondye jiskaske m mouri. Until I go to God's eternal kingdom. Jiskaske m al jwenn Papa Bondye, m ap kontinye mache nan tout mond lan, preche pawòl li. And sit in the fields with my son. Se sa ki kapab ranpli jwa de pitit gason m lan ke m pèdi a. But if it wasn't for my child's mother, Men tankou si se pa pou pitit gason m lan, I'd be laying in the dirt. Petèt m te ka toujou nan fènwa, petèt m te ka pa janm aksepte Kris. So don't lose your faith. Pou sa mwen vle di w jodi a, pa pèdi lafwa. Keep your love. Kontinye kenbe lanmou w. Keep your love for Christ. Kenbe lanmou pou Kris la. He's the truth. Se li menm ki verite a, the way, chemen an, the life, e lavi. I've been around the world. Mwen vwayaje nan tout mond lan. And I've seen a lot of churches. Mwen wè anpil legliz. But the Holy Spirit is here. Men mwen vle di w sa maten an ke Sentespri Bondye li la. And something keeps drawing me here. Gen yon bagay ki kenbe m, ki fè m kontinye vin la. It seems like whenever I get around you people, I just get the Holy Spirit in me. Sanble ke chak fwa m vin la, mwen toujou wè ke Espri Bondye li la nan mitan nou. And as long as there's a breath in me, Epi sa fè m santi m gen fòs. I'll be here. E m ap kontinye la, m ap kontinye vin la. God bless you. Bondye beni w. Thank you. Thank you, Pastor Edner. God bless you. Mèsi, Pastè Edner. Bondye beni w. Amen.